Mezanmi, nou pral montre w kòman ou ka gen anpil abòne pa jou sou chanèl YouTube ou. E pa bliye abòne avèk chanèl pa m nan, e jis pou nou ka konn plis enfòmasyon, tout sa nou pa konnen, nou dwe konnen atravè de chanèl sa. Ebyen, nou prale, nou pral montre w kòman ou ka gen anpil abòne pa jou. Ebyen, nou pral chèche Play Store. Play Store, nou klike sou Play Store. Ok, lè nou vin anba de rechèch la, n ap klike, n ap chèche ChatTube. Ok. Mwen menm nan ka pa m nan la, li fè, li make ouvri. Men ou menm, l ap make enstale. Ok, m klike sou ouvri. Kòm mwen te genyen l deja, li tou make ouvri. Ok, lè nou rive la, nou wè la nou gen 90, nou gen 70 moun la ki online. Kote nou wè dwèt mwen ye la. Nou gen 80, 70 moun ki online. E nou wè nou gen Brezil, nou gen anpil peyi la. Men, n ap klike sou 70 sa, paske li gen plis moun ki online. Nou klike sou li. Lè nou rive nou klike sou li, kounya la, nou tounen klike sou li toujou la. Epi, la, tout moun sa n ap gade la, se moun ki online. Moun ki online sou ti aplikasyon an. Ebyen, w ap bezwen pou mande moun sa abòne, anlè a la, w ap klike sou li. Se sa yon piblikasyon. Lè w klike sou li la, w ap vin la, ou mete dwèt ou la, epi ou klike sou li. Apre sa, w al sou kote ki make link YouTube la, ou klike sou li. Epi, link ou an tou w a jwenn li la. E gade anlè a la, w ap wè kote moun nan online. Epi l ap nèk klike sou link pa w la, si l ap aksepte abòne w la, l ap nèk klike sou link ou an, epi li abòne w. E l ap voye mande w abòne tou. Pa bliye, se ban m ma ba w. Men pou plis kwayans, lè w fin abòne l, ou screenshot abònman l lan. Ou wè sa m di w la? Ou screenshot li. Pou voye ba li tou, epi l screenshot pa w la, l voye ba ou tou. Epi la, ou vin ou fè yon ti back, ou tounen desann w al sou dezyèm moun sa la. Sa yon piblisite li ye. Ou tounen vin la ankò, fè menm bagay la, ou klike sou link sa, ou voye link ou ale. Ok? Ou tounen la, fè back ankò, ou al sou yon twazyèm moun. La, sa yon piblisite, la se, men li kwè sa se ayisyen, wi. Epi ou klike sou li, ou fè link lan, ou voye l ba li la. Ok. Ou tounen ankò, ou al sou yon lòt moun. Ou chache lòt moun. Epi, ou klike. Pa bliye tou, n ap jwenn ti piblikasyon tou. Epi ou vin la, ou tounen klike sou link sa la, ou voye l ale ankò. La. Ou tounen desann ankò. Ou chèche moun, ou chèche moun. Men fò m di w tou, e sou bagay sa ou pa kòm jwenn ayisyen fasil tou, ki online sou li. Ou pa konn, ou plis jwenn etranje, mwen tou. Egzanp, m klike sou link li an. Lè m klike rive sou link li an la, w ap wè, w ap koute videyo l pou wè. La, mwen menm, m ap abòne l la. Lè m fin abòne l la, m abòne l, kounye a m tou screenshot mesaj li a. Ok, m fè back. La, m pral klike la, epi m pral sou galeri. M pral voye l ba l wè, pou l ka wè m abòne l. Epi m voye screenshot la ba li. Egzijibleman, ou wè menm kote m voye l ba li la. La li menm, li ta dwe fè l pou mwen tou, pou m ka wè si l abòne avè m. Si toutfwa m wè l pa fè l pou mwen, apre sa m pral dezabòne l tou, paske bagay la se ban m ma ba w li ye. Se konsa, e mezanmi, nou jwenn plis abòne sou chanèl yo, epi ti aplikasyon sa. Egzanp, moun sa tounen fè menm bagay la tou, li voye link pa l la ban mwen. Men m te gentan voye pa m nan ba li tou. E aktyèlman la m gen yon apèl, non, n ap rejete moun sa pou n ka kontinye videyo a. Mezanmi, si w te renmen videyo a, pataje videyo a. Epi tou, kite yon kòmantè pou nou.